Nan lavi, kèlkeseswa nivo, kèlkeseswa pozisyon, Leseyè kapab leve w, Leseyè kapab mete w, w ap toujou bezwen moun. Pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun. Kèlkeseswa nivo byen, alelouya, kèlkeseswa pozisyon, mwayen ekonomik ou kapab gen, w ap toujou bezwen moun. N ap Bondye ak legliz la. Moun ki imilye moun, se moun ki pa konprann anyen. Moun ki pa ba moun valè nan lavi, se moun ki poko konprann lavi. Lè pa Bondye ak legliz la. Tan ou ye jodi a, mon bien-aimé, se pa konsa lavi ka pote ba w demen. Gen moun ou wè tonbe an defayans. Okòmansman, li te gon vi meyè. Men pita, bagay la vire. Bonjou legliz la. Sa vle di, lè Bondye mete w sou wout yon moun, fè egzakteman sa Bondye di w fè a. Alò Bondye ak legliz la. Kriye beni swa Letènèl. Leve men w kriye Seyè mete m an dife. Kriye Seyè mete m Paske mè byeneme, lè w se moun Bondye, pa janm refize moun. Alò Bondye ak legliz la. Paske moun ou imilye jodi a, demen li ka se li kanpe nan pòt pou travèse a. E lè w te meprize moun sa, ou ka gen gwo dimal. Alò Bondye ak legliz la. Nan lavi se 4 bagay ki pale. Premyèman se Bondye ou bezwen gen. Dezyèm bagay w ap bezwen nan lavi a, se pa lajan non, ou konn kisa li ye? Se moun. Lajan vin an katriyèm pozisyon, konesans vin an twazyèm, lajan vin an katriyèm pozisyon. Bondye beni w. Gen moun ki mete lajan an premye, se erè grav. Gen moun ki mete lajan an dezyèm, se erè grav. Bondye beni legliz la. Paske, menm lè w gen Bondye, menm lè w gen konesans, menm lè w gen lajan, si w pa men si w imilye moun, se youn nan pi gwo erè w te kapab fè la. Ban Bondye avè w. Paske konesans lan bon, lajan bon se vre, men lajan pa ka fè tout bagay. E se sa k fè, lavi nou wè la, mè byeneme, lavi se toujou konsa. An reyalite, pa gen moun ki posede anyen sou latè. Bondye beni legliz la. Bèl kay yo gen pou rete sou latè. Bèl machin yo gen pou rete sou latè. Nou te vini nan pousyè, n ap tounen nan pousyè. Nan Bondye ak legliz la. E w ap gade pou wè dèfwa wè moun nan bèl, moun nan gen bèl rad, moun nan byen abiye. Lè w gade moun nan wè se yon bèl moun. Nan Bondye ak legliz la. Lè w gade de jèn fi, de jèn gason wè nan ventèn yo, lè yo te nan dizuitan, lè yo te nan trantèn, lè yo te nan ventèn. Lè w gade wè jèn fi sa bèl, lè l abiye tout moun, tout gason fè foli pou li. Lè jèn fi a pase tout gason nèt, tèt a yo ap grate yo, yo santi yo ta gon fi konsa bò kot a yo. Lè w gade jèn gason an, bon gason li byen kanpe, lè l abiye tout moun di waw gade yon gason jan l bèl, gade yon gason jan l bo gason la, wi bon chak legliz la. Menm gason sa ki te nan dizuitan, nan ventan, nan trantan, ou wè jan li te bèl la. Lè jèn gason sa, jèn fi sa, lè l kòmanse ap atake swasantan, swasanndizan la, pou bon chak legliz la. Mwen moun ki bò kote w la di nou pa anyen pase n ap pase. A mwen moun ki bò kote w la di sispann enpoze sou moun nou pa anyen. A la pou bon chak legliz la. Gen jèn fi lè y ap mache, tout gason nèt, yo di woy gad on fi jan l gen bèl fòm. Gen gason menm ki di fanm sa gen fòm koka. Gen fi yo di ki gen fòm robusto. La pou bon chak legliz la. Lè l leve pye l, tout gason tèt yo fè yo mal. Lè jèn fi a abiye, ou konnen fi toujou ap tire ti dwèt sou sa k marye yo. Lè w wè yo bèl, yo gen bèl prestans, yo nòmal. Lè y atake 60 an, 70 an, l ap mwen chak legliz la. Men moun sa w wè k te bèl la, moun sa w wè tout moun te fè foli pou li a, lè l kòmanse rive nan 70 an la, ou wè vye zo vizaj kòmanse a. L ap mwen chak legliz la. E sa ki fè, mè byeneme, se moun ki lach ki douko cheve. Se moun ki lach k ap pase. pase krèm 7 mirak. Mwen moun ki bò kote w la di 7 mirak se nan labib sa rete. Di si w bezwen mirak fò w jwenn sa nan liv Jezi, nan liv la, nan labib wap jwenn li. Èske Bondye avè w legliz la? 7 mirak pa nan krèm. 7 mirak se nan lapawòl de Bondye. Paske 7 mirak Elize. Nan men Bondye ak legliz la. Akote l ap deplimen vizaj li. Se yon eklere pou pa konprann Bondye. Ke Bondye legliz la. Di alelouya. Lòm pa anyen, se ti souf la nou gen, nou gen. Gade, gen pakèt moun ki te bishop, ki te pi anfòm, ki te gen anpil kay, anpil machin, anpil byen. Lè w parèt nan simityè a la, e Bondye ak legliz la, pou wè zo vizaj ki gentan ale, vye men ki gentan ale, la e Bondye ak legliz la. Sa vle di ou pa dwe jwe avèk levanjil. Bay moun ki bò kote w la di se sèl Bondye ki etènèl. Kriye alelouya glwa. Lefètke Dye leve w, ou bezwen respekte moun ki bò kote w la. Bay Bondye ak legliz la. Gen moun ou wè, mè byeneme, se jodi a ou ka pa bezwen l. Men nan wout Bondye pran favè w la, moun sa Bondye ap prepare l demen. E gen kote Bondye ap pral avèk ou, gen pasaj ki obligatwa. Ah, nan Bondye ap legliz la. Gen pòt pou fè, pou ka rive kote Bondye vle a, gen pòt ki obligatwa. Bondye legliz la. La benediksyon de Dye se yon mach eskalye, etap pa etap. Nan Bondye ap legliz la. Moun sa te repouse a. Moun sa. Ki te sou wout, ki te sou wout ou. Dye te mete w sou wout pou te ede a. Si moun sa te maltrete l, kounye a ou bezwen pòt sa pou travèse. Se moun sa k kanpe nan pòt sa, ou ka mal pase move moman. Bondye beni sa. Ou ka pase move moman. Bay moun ki bò kote w la di aprann onore moun. Di aprann respekte moun. Di moun sa di aprann respekte moun. Lè moun sa vle di sa. Car les hommes avec lesquels nous combattons ne sont pas charnels, mais ils sont puissants pour la vertu. La moun sa vle di sa. E tèks la di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Bondye beni sa. Il dit contre les esprits méchants dans les lieux célestes, contre les dominations. Bondye beni sa. Gen twa tip de zam w ap bezwen pou ka fè fas kont lènmi sa. Bondye beni sa. Premye zam w ap bezwen an, w ap bezwen gen sa k rele an abondans, w ap bezwen gen sa k apèl l'onction de Dieu. Bondye beni sa. Paske dans la spiritualité, se espri ki batay avèk espri. La Bondye beni sa. W ap bezwen gen onksyon an abondans. La Bondye beni sa. Paske, ma bien-aimée, espri n ap batay avèk yo a, se pa bagay nou ka wè, se pa bagay nou ka touche. E se sa otè a pral di nan 222. Il est une de guerre, il est des combats divins entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Kisa otè a ap esplike? Otè a di gon batay ki deklare. Wayòm Bondye a entre le ciel et la terre, ant pouvwa Bondye e pouvwa Satan, ant moun ki nan Bondye a ak moun k ap onore dyab la. E youn nan bagay m bezwen di w aswè a, mè byeneme, lè otè a di il est une de guerre, il est un combat divin. Konba diven, se yon konba despri. La Bondye di sa. Espri, se yon bagay ki egziste, men ou pa ka wè, ou pa ka touche. E se sa k fè, pou w ka byen batay kont lènmi di dyab, ou bezwen gen sa k rele Sentespri. E sa k fè m pa mache nan legliz ki pa kwè nan onksyon. Alò, Bondye ap legliz la.